Bòn nouvèl pou tout moun, Prezidan Jovenel, sou kesyon de asasina Prezidan Jovenel Moïse la, resi gen yon jij ki aksepte pou yo remèt li dosye a, donk pou l travay sou ankèt sa a, pou tande tout prezime kriminèl yo, nou konnen ke genyen Kolonbyen ki nan prizon e genyen lòt moun tou ki nan prizon e dòt ke yo rele, ke yo poko janm jwenn yo, nou konnen tou gen anpil moun k ap fè bri tou nan radyo e k ap fè anpil bri dan la repiblik paske se pa t yon jij ki te voye manda pou yo, men komisè gouvèneman an, komisè Pòtoprens lan, li resi jwenn yon jij ke li kapab konfye pou ke l ta kapab remèt dosye sa a. Michel Bennett, Michel Bennett Duvalier, nan moman n ap pale w la a, li vrèman tranble peyi a, li menm ansanm avèk pitit gason Jovenel Moïse la ki se Jovenel Moïse. N ap gen pou n pale anpil sou dosye sa yo ansanm avèk ou la tou. Donk genyen ant Jovenel Moïse, yo te fè kwè ke si Jovenel kite peyi, kite pouvwa a, ke peyi a pral byen mache. Donk m gen enpresyon ke Ayiti ap byen mache nan moman la a paske Jovenel mouri. Deklarasyon yo yo la. Lè nou menm nou kòmanse fouye zo nan kalalou, lè n al gade nan achiv, paske bagay yo rete nan achiv, lè n al gade nan achiv yo pou n wè, wi, genyen yon avoka nan peyi a ki te fè yon deklarasyon ki te di si Jovenel kite pouvwa a, peyi a pral byen mache. Donk, nou kwè ke peyi a pral byen mache. Nan moman n ap pale w la tou nan Kolonbi, aktyèlman la, dola a vin byen chè, dola a vin pi chè toujou nan Kolonbi. La Repiblik Dominikèn, dola a vin pi chè. Men nou wè apre lamò Jovenel la la tou, m wè dola a kontinye monte. Donk, m pa tande moun yo di anyen, genlè m wè moun kontinye mouri. Donk, ta sanble ke se pa jan ke yo te fè n kwè ke si n ta tiye Jovenel, donk depi yo tiye Jovenel oubyen retire l sou pouvwa a, donk Ayiti pral byen mache. Ta sanble ke se pa t vrèman jan yo te di l lan. Dam pwofesi a kontinye ap bay pwofesi toujou. E pa bliye m di nou li genyen rechèch k ap fèt dèyè li la a. Donk byen ke l pa ofisyèl, men sepandan dam nan kontinye. E m te di nou tou, dam pwofesi sa a, se yon dam kote ke youn antre nan opozisyon avèk lòt. Donk li kòmanse denonse lòt paske se li menm ki sèl mèt e senyè nan peyi a. Anpil moun kòmanse gen kè kase tou. Donk bagay la pran yon lòt direksyon. Byen, medam, mesye, bonjou, bonswa avèk tout konpatriyòt, tout patriyòt, tout nasyonalis tou ayisyen k ap swiv nou atravè mond lan. Pa bliye, si w se yon patriyòt vrèman, lè w monte nan live la la, ou monte nan show a la, se pa nou menm ki pral di w fòk ou pataje show a. E pa nou ki pral di w fò w pataje l, paske premye bagay w ap fè, w ap pataje l paske w se yon patri, ou se premyèman yon patriyòt. Si ou se yon nasyonalis, ou ka pa chwazi pataje l. Men si w se yon patriyòt, w ap kapab pataje l paske se paske kanmenm e w ap follow platfòm w ap swiv nou an, paske Ayiti an danje, se peyi nou, nou pa ka lage l nan men pèsòn. Ayiti pou nou, mwen se Ayisyen, ou se Ayisyen, li se Ayisyen, nou tout ansanm, nou se yon nasyon, nou se yon peyi. Byen, medam, mesye, bonjou, ankò bonswa. Nou salye tout moun. N ap mande w pataje show a silvouplè. Tout kapwa, kapwaz k ap swiv nou la, anpil love. Pase li m ap di kapwa yo, fò m ri kanmenm, paske nou konnen kapwa yo, e kapwa yo gen anpil lanmou, anpil sajès lakay kapwa yo. E lakay kapwa yo gen anpil lanmou, anpil sajès. M kapab di nou ke kapwaz yo, bon, se tout nèt an jeneral. Donk, byen, medam, mesye, ban m yon segonn. Byen, medam, mesye, nou konnen deja, tankou jan m di nou deja, nou konnen tout bagay yo deja. E jodi a la, se lendi, jodi a, se konbyen, konbyen out jodi a ye? Non, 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 m pa bezwen di nou, nou deja konnen jodi a se jou ki li a, jodi a se dat ki li a egzakteman. Donk, medam, mesye, se byen n ap pase. Nou genyen Michel Bennett, Michel Bennett Duvalier, nou konnen ki nou kapab wè atravè tout rezo sosyo yo. Donk, kòman ke li te pale avèk Jovenel Moïse nan yon lèt ke li te ekri avèk Jovenel Moïse pou l te swete l kouraj epi pou l te toujou mete l nan pati sivil lan, e pote plent tou avèk. pote plent avèk moun ke yo ta dwe pote plent. Bon, byen ke nou menm, nou konnen tou, Jovenel li menm, pa bliye li te fè yon deklarasyon depi avan, ki se nan jou ki 7 lan, ki te bay Jovenel Moïse yon mwa depi ke Jovenel te mouri, yo te asasinen Jovenel lan. Donk, Jovenel te pale, e Jovenel te di ke papa l ap toujou nan kè l, e si toutfwa ke pou l pa ta jwenn jistis, li menm li pral chèche jistis. Bon, m yon segonn, medam, mesye. Ya, ya. Medam, mesye, e se sa, jodi a la, se jan m di nou deja, bagay yo se yon lòt bagay jodi a. Nou menm nou wè dosye yo, gen bagay nou wè la, ki n pè, gen bagay, gen nòt ki yo voye ban nou la, m pa ka li nòt sa yo, m pa ka pale de yo mwen menm paske se yon lòt bagay. Jodi a, daprè sa ke m konprann, moun ki tiye Jovenel Moïse yo, ce sont des hommes de l'opposition, epi tou, m ap di gen moun tou ki fè pati de pouvwa ki tiye Jovenel Moïse. E dezyèmman, ki asasinen l yo, an n di l konsa. Li gen ankò moun ki la pou fè jistis yo, rann jistis yo, se kèk moun tou nan lopozisyon. E nou wè gen kèk lòt moun tou kòmanse fè kwè ke se ta pito, se ta dosye politik li ta ye. Imajine w, yon moun ke lajistis konvoke oubyen ou gon manda damne paske non w site, e kiyès ki bay non w? Se moun ke w te met travay pou yo k bay non w, epi pou w pran radyo pou w ap fè bri nan radyo, fè kwè ke se ta pito pèsekisyon politik. Men m pa kwè ke se ta pèsekisyon politik. Jodi a nou pale de pèsekisyon politik, men pa bliye ke Jovenel mouri, l mouri nèt. Jovenel mouri, l mouri nèt. La n pa ka pale de pèsekisyon politik. Jovenel Moïse te anonse, genyen, e se pa sèl Jovenel Moïse ki te eseye devye yon koudeta. Li genyen prezidan Nicolas Maduro te devye yon koudeta. Li te devye yon koudeta, bon, li te di yo ta pral asasinen l. Donk, anpil moun t ap di se te petèt, se te film. Se te yon film ki t ap monte. Men de menm pou prezidan, genyen prezidan Jovenel Moïse tou, misye te devye yon koudeta. E tantativ de koudeta sa ke misye te devye a, gen anpil moun ki te di e pa vre, se yon film k ap fèt. Se yon fim ki t ap fèt. Donk jodi a, yo rive asasinen l. Genyen ankò prezidan malgach lan ki te Madagaskar tou, e ki devye yon koudeta. Donk anpil moun nan prizon, e anpil moun nan prizon, e yo kontinye ap mennen ankèt yo la pou yo jwenn kiyès moun ki pou yo kapab rive jwenn otè entèlektyèl yo. Donk la, pa gen pèsonn ki pral di non la, menm jan avèk lòt moun ki fè l ann Ayiti. Paske ann Ayiti, pa bliye ke nou toujou jwe avèk bagay yo. M pase la, jistis la la, èske Jovenel ap jwenn jistis? Se sa tout moun ap di. Donk, pa gen jistis vrèman, pa gen kote ke Jovenel pa jwenn jistis. Se la ke Jovenel Moïse te vle rive, ki fè ke l te di li menm, si yo pa jwenn jistis, yo pral chèche jistis. Menm jan, pa bliye m di nou, moun Okap yo, moun nan Kapwa yo gen anpil lanmou vrèman lakay yo. M pa bliye m bezwen yon Kapwaz pou m marye. Ok, Kapwaz yo gen, Kapwa yo gen anpil lanmou vrèman lakay yo. Men sepandan, pa bliye, si w foure dwèt nan je moun nan oubyen nan bouch li, l ap mòde w kanmenm. Mezanmi, pataje show a pou nou silvouplè. Donk, paske gen anpil moun ki follow nou, men yo pa aktive ti klòch notifikasyon yo. Yo pa konnen lè m live. Donk, si w foure dwèt nan je moun nan, donk l ap mòde w nan bouch li, l ap eseye mòde w kanmenm paske l gen dan. Donk, fòk ou pa fè sa. Donk, nou wè moun yo pran wout jistis lan vrèman, y ap chèche jistis pa yo lòt kote pou yo jwenn li. Jan Jovenel Moïse di l, ke yo menm yo pral chèche jistis la, kote ke yo menm yo kapab, yo pral chèche jistis yo. Donk, gen yon dam, dam pwofesi a. M te pale nou de li deja. Dam sa a kontinye ap bay pwofesi sou moun. Lè dam nan kontinye ap bay pwofesi, dam nan te anonse, pa bliye m di nou dam sa a se yon dam ke yo te pwograme. Pa bliye mwen lè m di nou bagay, m poko janm di nou bagay epi pou sa m di nou an se manti ke l ye. Petèt ke nou ka pa eseye pran sans sa ke m pral di a. Paske pa bliye m di nou fòk nou aprann li e fòk nou aprann tande tou avan ke n pale, avan nou entèraji. Se tande avan. Dam ki fè, dam sa a, nou wè ki te, dam pwofesi ki ta bay pwofesi pou Jovenel la, se yon dam ke yo te prepare. Yo pwograme dam nan, yo prepare l pou l al anonse lanmò prezidan an. Ok, n ap di prezidan Jovenel Moïse te eseye kou, tantativ de koudeta k t ap fèt kont li an, kote misye ta pral defèt sa, e k pral fè moun yo pral di se yon fim, paske misye te gentan pale de dosye avan pou l te di men kisa k ap fèt. Nou pa ka tiye m, nou pa ka asasine m, bon, si lòt bò, nou pa ka anpwazonnen m. Donk sa se sa ke nou pa ka anpwazonnen m, donk se sa ke Jovenel te di. Donk la a, nèg yo wè ke Jovenel ta pral eseye devye sa k ap fèt la. Byen ke vrèman, l te rive nan jou a, mete men sou yo. Men, dam sa a, e alò pa sèlman dam nan, gen lòt moun tou t ap eseye devye sa, kesyon de tiye Jovenel la. Si Jovenel te eseye sou men li, yo pa t ap ka asasinen misye. Gon nèg, gon ansyen senatè. Gon ansyen senatè, tout moun konnen, m pa sonje non ansyen senatè sa. Men gon ansyen senatè ki pran radyo, ansyen senatè a di Jovenel pap fin fè manda a. Y ap wè kisa y ap fè avèk Jovenel. Poko, yo poko janm konvoke ansyen senatè sa non. Ansyen senatè. Jovenel mouri. Yo asasinen Jovenel. Men, pa bliye dam pwofesi a li menm li vin bay dat Jovenel ap mouri. Jezikri te, Jezikri te sou tè a. Vrèman, nou konnen Jezikri te sou tè a. Men, Jezikri pa t janm, alò, Jezikri se pa moun n ap gade nan film lan. Fò m di nou sa. Jezikri te sou tè a. Misye, se sa istwa rakonte. Jezi, Bib la, Bib la rakonte alò. Jezi, tout sa ke l di se parabòl. E nou menm jodi a k ap li Bib la, nou wè Bib la se yon liv sakre ke l ye. Nou pa ka bay manti sou li. Jodi, Bib sa ou wè a, anpil moun itilize l. Ougan yo itilize Bib sa a pou yo prete sèman. Kèlkonswa, kèlkilanswa sèk li ye, yo itilize Labib, oubyen li te mèt prezidan an, depi yon moun ap prete sèman, yo itilize Labib pou yo prete sèman. Paske Labib se yon liv sakre. Se yon liv ke yo li plis o mond. Se liv tou ki vann plis o mond. Se yon liv ta dwe fè kado wi, men se yon liv ki vann plis o mond. Kèlkanswa moun li ye a, si w poko gen yon bib lakay ou, ou poko moun, ou poko imen vrèman. Menm lè w te ougan, ou te manbo, kèlkanswa liy, ou te mèt te chèf chanpwèl sa w te ye a, ou te mèt malfetè, si w poko gen, ou pa gen bib lakay ou, ou poko anyen zanmi m. Paske w dwe gen bib. Paske bib se youn nan liv ke tout moun li, ki li plis o mond. Jodi a, m kapab, jodi a, m kapab di bon lè m te lekòl m t ap fè primè men ak ki liv ke m te sèvi. Lòt la ka di men ki liv ke l te sèvi, men pa bliye, Bib la, pa gen de Bib, s on sèl Bib. Sof ke nèg yo eseye fè yon bagay pou yo kapab konfonn nou, mete yon konfizyon la a, nèg yo mete yon dezyèm Bib ki s on Nouvo Testaman pou kapab konfonn bagay yo. Men Jezikri pa vini de fwa, se yon sèl fwa. Men kite m di nou, medam, mesye, Sè ke Bib la, Bib la ekri parabolikman. Se avèk, Bib la se avèk anpil, se parabòl. Pa gen anyen nan Bib la ki eksplisit vrèman. Pou w li Bib la, son pa bliye m di nou, liv sakre sa a pou w li l pou w konprann li, fòk ou gen bon sans pou w konprann li. Sa k koz ke w ap wè gen moun lè yo li Bib la, yo jene avan, yo priye avan yo preche. Paske Bib la se pa yon Bib ou nèke monte sou li konsa. Men, li diferan avèk yon moun ki, m kapab di, ki se yon tewolojyen. Lè tewolojyen an ap li Bib lan li menm, li sèlman li l epi l kòmanse pale odebi. Li di w bò isit, lòt bò, l mete pa l ba ou, menm ou pran l. Men pa bliye, eseye jwenn yon moun tou, m kapab di yon pastè vokasyonèl, epi yon pastè aple alò. Gen bagay ke w pral jwenn la. Ou konprann? Donk, Bib la ekri, se parabòl li ekri. Men sepandan, dam nan fè kwè ke Jezi pale avè l menm. Ke se Jezi pale avè l. E dam nan eksplike trè byen ke Jovenel pral mouri. E Jovenel ap mouri sou pouvwa. Ou panse si yo te arete dam sa depi nan menm moman sa, yo tap gentan, Jovenel pa tap mouri? Si Jovenel te rele, yo te rele dam sa lajistis, pou te, yo te rele l pou l te bay eksplikasyon sou sa. Jodi a la, sa pa t ap rive fèt. E lòt bagay ki vin gen anplis sou dam sa a ki kontinye ap bay pwofesi a la, dam sa a, li anonse plizyè lòt bagay. E nèg kontinye ouvri pòt radyo ba li. Pa pwoblèm, ou kapab pa chwazi ouvri radyo bay moun nan, men sepandan l ap ouvri yon paj Facebook la, l ap kòmanse bay temwanyaj li a, l ap di l sou Facebook. E aprèzavwa ke l fin di l sou Facebook, medya an liy yo pral releye sa ke dam nan di a. Sa se toujou konsa. Ebyen dam sa a, kiyès li ye? Dam nan kiyès li ye? Tout dènye enfòmasyon ke n genyen sou dam sa a, dam sa a yo te aprann nou ke dam sa a se kouzin Madan Kòk, ki se youn nan jij nou konnen ki te la pou ke yo te kapab vin prezidan peyi sa a. Men, selon enfòmasyon sa ke n te gen avèk enfòmasyon ke n gen la, li gen yon ti konfizyon de enfòmasyon sa yo ke n jwenn la kounye a. Paske, si dam nan ta kouzin avèk Madan Kòk, men Madan Kòk, li pa moun ki soti nan Plato Santral. Men dam sa a li menm, li se moun ki sot, ki fèt, alò, Bon, petèt li ka pa fèt oubyen li ka grandi yon lòt kote, m pa konnen. Men dam sa a se moun Plato Santral. E non sèlman ke m di w li se moun Plato Santral, li se moun egzakteman nan komin ki rele Beladè nan Plato Santral. E li soti nan dezyèm, alò padon, li soti nan twazyèm seksyon kominal Plato Santral. E kominal, nan twazyèm seksyon kominal Beladè. Nan twazyèm seksyon kominal Beladè, alò ki twazyèm seksyon kominal Beladè nan Plato Santral. Se la ke dam sa a li menm li soti. Donk, dam sa a, li, donk, gon ti konfizyon ke m eseye wè mwen menm lè m fè analiz pa m, paske si dam nan soti nan Plato Santral, e Madan Kòk ta soti nan yon lòt depateman, Latibonit je crois, donk m panse ke li gon konfizyon la a kanmenm, ke yo pa ta kapab, bon, byen ke dam nan ap evolye yon lòt kote, donk, gon ti konfizyon nan sa ke nou poko fin klè. Paske, pa bliye an Ayiti, tout bagay posib. Men sepandan, menm si w ta wè, e pa sèlman an Ayiti, n ap viv, nous vivons dans un monde perfide. Jodi a, menm si yon moun ta di w li pral marye, menm lè de moun renmen, wè koup la pral marye jodi a, tout tan w wè yo poko rive legliz la, pa janm kwè ke yo pral marye vrèman. Ou pa ka kwè, paske youn vin pa fye lòt. Fi a ka rive legliz la, nèg la pa al legliz la. Nèg la ka rive legliz la, fi a pa vin legliz la. Donk sa se youn nan bagay ki pèmèt ke youn pa, alò youn pa fè lòt konfyans, gen bagay ke jodi a nou menm nou oblije, ou pa ka kwè l tou. Ok? Donk, admeton ke fi a di w li ansent, lè fi a di w li ansent, toutotan ke fi a poko fè yon sonografi, donk ou poko kapab kwè ke fi a ansent vre, ou poko viv li, atout ou men ou konn viv sonografi a, ou pa ka kwè ke li ansent vre. Fi a konn sou kabann ansanm avè w, w ap touche l, li di w non, ou wè nan ki, li gen yon kilòt sou li, epi li genyen kotèks. Ok? Fi a di w, cheri m gen règ mwen. Ou pa bezwen pou l te di w ke l gen règ li. Men depi w manyen l wè l gen règ. Ou manyen l lòt semèn ankò, l gen règ. Men, lè w di cheri, men sa k ap pase w, li di w, wi cheri, se règ mwen ke m gen. Ou pa ka kont ke l gen règ li. Men sepandan, ou menm tou ou pa ka kwè tou si l gen règ li, èske l pa genyen. Pou w ta wè l, ou anvi fòk ou ta foure men w anndan kilòt li. Fò w ta wè, lè men w sal w a konprann. Ou konn pou ki rezon? Paske youn pa fè lòt konfyans jodi a. Youn pa fè lòt konfyans. Fi a ansent, li fè yon pitit pou nèg la. Nèg la di fò l oblije fè yon ADN pou l wè si pitit la pou li vre. Ou konnen menm medam yo tou, yo konn pa fè tèt yo konfyans. Yo konn fin gen yon pitit avèk yon nèg, yo menm menm yo mande fè yon ADN pou yo wè si pitit la e pitit nèg la vre. Sof ke yo konnen ke nèg la pa kapab pou l ta twonpe yo, fè yo pran yon lòt pitit ki pa pou yo, yo pa enterese fè ADN pou yo. Se jis pou m di nou nan yon mond kote n ap viv, nan yon mond pèfid jodi a la, yonn pa fè lòt konfyans. Donk, nou pa ka fin konnen vrè enfòmasyon yo, pa ka fin rive jwenn li, èske dam nan se fanmi vrèman avèk madan Kòk, jan yo di l vrèman. Men sepandan, si lajistis te kontinye, si moun yo te kontinye fè, si moun yo te kontinye fè anpil anpil rechèch, oubyen petèt yo te eseye chèche dam sa a, oubyen yo konvoke l kanmenm, sa pa t ap rive fèt. Yo t ap jwenn tout vrè rezon yo. Jodi a, dam sa a, ki sa l fè? Dam sa a aktyèlman la, li gentan mete l kòm mèt e senyè. Li gentan, depi se, li anonse, li denonse yon pakèt moun kòm fo pwofèt, kòm fo pastè. Pa egzanp, si m t ap site kèk moun pou nou, tèlke pastè Marco, pastè Muscadin, Mackenson, pwofèt Mackenson, li site yon bann lòt toujou, gen moun ke m pa menm konnen mwen menm, ke m wè l. Bon, pastè Grégory Toussaint, hein, le grand Grégory Toussaint, Shekina FM. Mezanmi, gen bagay ke n pa ka konprann jodi a la. M te di nou sa. Tou, e kòmsi m ta kapab di, gen moun k ap swiv mwen, gen kèk bagay apre m fin di yo, yo al di l oubyen gen moun k ap swiv mwen pou yo, pou al sèlman redi bagay la, paske bagay la soti egzakteman jan ke m fin eksplike l la. Nan istwa Asalos la, m te pale de li. Patnè ki te ansanm avè l la, l te prete misye yon mo angle ki se Nou Kill Jovenel. E mo angle sa a l te prete l la, li fè misye, li fò misye, li chèche misye pou misye peye l pou mo angle a. Paske misye fè it atravè tout rezo yo, misye jwenn mwayen pou l viv. Donk, kiyès ki koz? Se li menm ki te prete l mo angle ke nou kill blan an, nou kill Jovenel. Hein? Pwoblèm, eleman ki te sove moun yo nan dlo a, menm nèg, youn nan moun li te sove yo mete l anfas li. Misye te oblije pataje nan sa ke l te jwenn ansanm avèk yo, avèk li, pou kapab pwoteje fanmi l. Pou m kontinye avèk nou toujou, medam, mesye, se ke nou kapab wè tou ke vin genyen, mwen te di nou ke nan moun sa yo tou k ap fè rèv yo, youn pral kont lòt. Hein? Jezikri te sou tè a, m pa kwè Jezikri lè l te sou tè a te gen yon lòt moun ki te kont li. Alò, gen moun ki te kont li, men pa gen moun ki t ap fè menm travay avè l. Jezikri te gen yon chif de 12. Chif 12 la se yon chif ki vle di yon gwo bagay. Chif 12, li vle di yon gwo bagay. Li vrèman lou. Tande, chif 12. Ok? Li lou anpil. Lè w ap pale de 12, ou wè, te gen 12 apòt. Te gen 12 apòt. Nan 12 apòt sa yo, tout te swiv yon lidè. Lidè sa a, se te Jezi, ke tout apòt yo te ap swiv li. Donk, jodi a la, nou kapab wè, li vin gen yon lòt bagay ki ale diferan de sa ke nou pral viv la. Chif 12 la, kèlkanswa kote l repete, kèlkanswa li ekri, moun konnen kisa ki 12. Men, tout moun ki t ap swiv Jezi yo, pa t gen youn ki te mete yo odesi de la. Tout te rete anba Jezi pito. Men sepandan, jodi a la gen yon bann moun ki vini sou non Kris la, jan Bib la anonse l la. Dam nan, kisa l fè? Dam sa a, li vini, li kwè ke se li sèl. Paske dayè, li anonse ke yon prezidan ap mouri, prezidan an mouri. Pa bliye se pwograme yo pwograme l pou sa. Dam nan bezwen pou l pran, dam nan depi menm moman an, l kontinye pran rezo sosyo yo pou li. Dam nan, m te di nou, youn pral kont lòt. Gon lòt moun ki bay yon temwany, yon revelasyon l fè. Gon liv anndan Bib la m pa janm tande. Depi y ap preche sou li, m legliz m vire do m. Depi w pale de revelasyon. Pa bliye m di nou m viktim sou sa deja. Lè w wè moun nan bezwen di w yon bagay, li di w se yon revelasyon ke l fè. Nèg la bezwen yon fi la, li bezwen kouche fi a. Li vin kote l la, l pa wè kijan pou l anplwaye mo a pou l di fi a. Li di, bon cheri, m fè yon rèv wi, ki rèv m fè la, mwen m ap fè lanmou avè w. E se sa. Le pli souvan anpil fi tou depi w rive depi yo di w fè yon rèv, yo di w gentan konnen men ki bagay ke w ap tann de yo, yo gentan ap atann de tèl bagay ke w pral di yo. Sa se sa. Ok, mwen menm mwen viktim tou. M pa vle tande moun w ap vin di m ke w fè yon rèv. M pa gen pwoblèm ou di m ou fè yon rèv pou mwen, men pa panse m ba l enpòtans. Mwen menm si m fè yon rèv pou ou tou, mwen menm mwen, men pa kont m kwè nan rèv mwen, lè m dòmi m reve yon bagay m kwè ladan l. Men m pa pral di w men sa m fè pou ou, men ki rèv m fè. Pa bliye lè moun nan di w se yon rèv li fè a, ou pa ka kont li. Se yon rèv li fè! Se rèv li, se li k pwograme rèv li. M aksepte pafètman ke dam nan fè yon rèv, men se li menm ki fè rèv li. Li pwograme yon bagay ki se asasina. Yo pwograme l pou tèl bagay, epi l di w li gen sa nan rèv li pou asasinen Jovenel lan, epi li di w sa. Donk se sa. Donk dam nan te di nou youn pral anfas lòt. Gen yon lòt ki fè yon rèv. Li di l wè pral gen 3 jou fènwa. L ap kòmanse nan samdi a midi. Samdi a midi sa a, tout moun, nou konnen bagay yo pa bon nan peyi a vrèman, moun tonbe nan fè tout tenten pou jwenn lajan paske mete bagay la ka paske pral gen yon 3 jou fènwa nan peyi a. Fènwa pral kòmanse a midi. E moun nan eksplike, nan 3 jou fènwa sa a, si w gen kote ke w ye, si w nan lari tou rete la. Paske si ou pa nan yon kay, w ap gen pwoblèm paske w p ap ka wè pral gen yon bann vye bèt ki pral monte. Mwen menm m t ap eseye panse, alò, pa bliye ke 3 jou fènwa sa a m pa kont li. Labib pale de yon 3 jou fènwa, m pa kont li mwen menm. Revelasyon sa a l gen yon lòt bagay nan rèv sa a ke dam nan di a. Paske pa bliye, Bib la ekri parabòl. 3 jou fènwa sa a l vle di anpil bagay, anpil bagay. Nou kapab minimize l, petèt nou pa konnen kisa l vle di. Premyèman, M pral di l konsa, mwen menm, 3 jou fènwa sa a, m pa konn devine, m pa konn devine alò, men 3 jou fènwa sa a, li vini sou plizyè fòm. Ke youn nan premyè fòm ke m ta kapab di, premyèman, ke peyi a li menm, li, kòm nou wè deja, peyi a deja an dèy deja. Ok? Moun k ap rele m nan silvouplè, ou pa bezwen rele m, m p ap kapab resevwa ou kounye a la. Ok, mèsi. Donk, ki sa k pase? Peyi a genyen deja, alò, peyi a, nou konnen peyi a an dèy deja. M panse 3 jou fènwa sa a, li kapab 3 jou dèy. Petèt ke se 3 jou kote ke moun ap mal pou sikile. Kesyon de vye bèt ki pral dechire moun nan, m panse li kapab se toujou bandi k ap goumen. Men pa bliye, kesyon de bandi ki genyen k ap bay pwoblèm anndan peyi sa a, M panse ke pou bandi yo, nou konnen kote yo soti. Tout moun jounen jodi a ap goumen, ap kriye lanmwe pou kesyon de zafè ensekirite nan peyi a la. Men pa bliye pil moun k ap rele anmwe pou afè ensekirite a. Si nou eseye swiv moun sa yo, alò nou menm ti jèn ki nan jenerasyon pa m, m ap di nou pa swiv yo. Paske konstitisyon 1987 la, li pi gran pase m. Sela ve dire ke lame a, lè yo kraze l la, m potko prèt pou egziste nan vant paran m, nan vant manman m. M pa kwè manman m ak papa m te menm ko renmen lè lame a kraze. Ebyen, lòske nou kraze lame a, nou vin tonbe nan ensekirite. E nou pral kòmanse montre ensekirite avèk prezidan Jean Bertrand Aristide ke nou pral kidnape. Lè nou vin kidnape l, nou kite kesyon tras kidnaping nan, pa bliye se yon fim li ye, nou kite l pou ti jèn k ap leve yo, sa k fèt devan yo a, y al eseye fè l sou lòt moun kounye a. Nou wè kòman sa sòti? Ok. Donk, dam nan, pou m kontinye, dosye dam nan, lè l rakonte rèv la, bon, m pa kapab, m pral pale de yo devini yon rèv vrèman, paske m pa konn fè sa yo. Men sepandan, pa bliye, lè w fè yon rèv, yon moun ki se kretyen, se levanjil li ye, li fè yon rèv, bon, m pa bezwen di kretyen, yon moun ki pa konn jwe bòl, ki pa nan jwe aza, li fè yon rèv, li chèche defini l yon lòt jan. Gen moun k al jene, gen moun ki pran balèn, gen moun ki jete dlo, gen moun k al nan latrin, li rakonte sa. M panse nou konn sa k rele latrin e moun andeyò nou ye. Moun ki moun andeyò yo, paske andeyò ou fouye yon tou, bay, yon gwo vye tou, w al ladan l. Yo rele sa latrin. Se lè w lavil ou pale de douch. Andeyò se latrin ki genyen. Ok? Bon, pa tout andeyò ki gen latrin, paske gen kote se yon rasin bwa ou se yon wòch nèg la moute l chita l fè bagay la. Pa gen bagay ki lèd konsa. Ou konnen medam ande, mesye dam andeyò yo, yo toujou renmen rete avèk pwal. Yo renmen rete avèk pwal. Pwal yo long. W al chita sou yon tèt wòch. W al chita sou yon tèt wòch, epi w ap fè bagay la pa anba. Lage anba. Pwal ou ka sal wi. Bon, medam, mesye, se jis pou fè ri. Donk, se jis pou m di nou, yo kòmanse antre youn avèk lòt. Dam nan denonse ke moun sa ki te bay rèv sa a, l pa bon. E l bay moun ki te fè rèv tou. L kòmanse bay lòt moun ki fè rèv yo, yo pa lejitim pou yo fè rèv ankò. Se sèl li menm ki ka fè rèv. Sèl li ki ka fè rèv. Li anonse tou ke lòt moun, alò li denonse alò ke yon bann fo pastè ki gen, kòm mwen di nou, le grand Grégory Toussaint, Grégory Toussaint, Muscadin, Mackenson, yon bann lòt, ki fè kwè ke tout se fo pastè yo ye. Men, j'ai l'impression que tout moun sa yo ke li yo fè konnen ki se fo pastè yo, èske se pa paske moun sa yo pa chwazi chita avè l? Sa yo ladan l. Pa bliye moun nan gen fason pou l rive atake w. Medam, mesye, an m pa rete twòp sou dosye sa. Ann pase. Brèf, gen yon trè bòn nouvèl paske jij, yo resi jwenn yon jij ke komisè gouvèneman an jwenn yon jij pou ke l kapab konfye, le commissaire de l'Ouest alors, li jwenn yon jij ke l kapab konfye dosye asasina Jovenel la pou konfye dosye sa a pou fè limyè sou ankèt lan avèk moun ki nan ki deja nan men, ki deja gen manda dèyè yo oubyen moun ki deja nan men lajistis deja, ki deja nan prizon pou ke moun sa yo kapab kòmanse tande yo. Donk, m panse ke sa a se bokou plis enpòtan. Se yon trè bòn nouvèl paske nou tout nou t ap tann nouvèl sa a. Nou t ap tann nouvèl sa a. Brèf, medam, mesye, jodi an se lendi, pa bliye m di nou se dat ke li ye a. Nou p ap twò, nou p ap rete twòp ansanm avè w. Se te yon ti tan, donk m panse sa m di nou pa t rete twòp. Nou pran yon ti tan jodi an. Epi aprè n ap vini pou ke nou kapab kontinye pale ansanm avè w. Men avan tou, pa bliye fò n toujou pase avèk liy ki se motivasyon. Medam, mesye, jenès mwen an, jenès, la jeunesse de mon pays, m ap toujou di nou, pa kite pèsòn gen yon fòs fè nwa ki vle kondwi nou vè yon destin, vè yon destinasyon desconocido, eseye reprann nou, eseye resezi nou. Nèg k ap di nou al nan manifestasyon, pa bliye ke yo te fè nou kwè ke se Jovenel ki te pwoblèm nan. Jodi a yo asasinen Jovenel, Jovenel pa la ankò, bagay yo pa chanje. Yo te di nou se Jovenel ki koz ke lavi a vin pi chè. Jovenel pa la ankò. Lavi toujou ret menm jan an. Yo te fè nou kwè ke se te Jovenel, se yon prezidan. Pa ret kwè ke se yon prezidan kapab koz lavi chè anndan peyi a. Pa ret kwè ke se yon prezidan ki kapab koz pito nou nan chomaj. Men si nou tout Ayisyen pa chita ansanm pito pou n antre nan yon liy, kote pou n di pou peyi sa ta chanje pito, kote pou n kreye biznis, pèmèt ke kesyon de gang yo ke nou gen, nou ofisyalize yo, elimine gang ke nou ofisyalize yo, eseye pa bay ti mesye yo zam, pa voye zam bay ti mesye yo. Donk, ba yo ti mwayen pou yo ale lekòl pito, pou yo kreye yon biznis pito. M panse, alò, si nou ta fè l konsa, lè sa peyi ap kapab avanse. Men toutotan ke n pa fè sa, se kesyon de gang ke n ta pèmèt ki kontinye ap kreye anndan peyi a. Donk, oubyen rele jenès lan, popilasyon an, al nan manifestasyon, al brile biznis moun. Paske n ap rele anmwe pou kesyon de chomaj. Men si nou boule biznis yon moun, se plis chomaj ke nou pèmèt nan peyi sa a. Boujwa yo, nou gen anpil pwoblèm avèk boujwa yo anndan peyi a, paske boujwa yo depi moun nan gen lajan nou rele l boujwa salòp, boujwa kowonpi bò isit lòt bò. Dèfwa se yo menm ki pèmèt non ke nou ba yo a tou vrèman. Men, eseye wè l yon lòt jan. Si peyi a ta nan men boujwa sèlman, nan men boujwazi sèlman, e ta boujwa ki ta prezidan, se ta boujwa ki premye minis, se ta boujwa ki tout minis yo, se ta boujwa ki direktè jeneral, m panse ke lè sa a, bagay la prale yon lòt jan pito, medam, mesye. Paske se ta boujwa, se ta boujwa ki tout sa yo. Donk, m panse ke, ok. Ok, dakò. Gracias. Ok. Donk, se ta boujwa ki ta nan tout pozisyon sa yo, m panse ke boujwa a, li gen yon lòt jan ke l pral chwazi fè bagay yo. Men, se toujou kreye biznis. Pa sèlman ke si se pòv tou ki ladan l. Lè n gade La Repiblik Dominikèn, peyi vwazen nou ki tou prè nou la a, nou kapab remake La Repiblik Dominikèn, li gen yon travay k ap fèt ki enòm. Jodi a la, moun ki nan pouvwa a se yon moun ki gen anpil lajan, se yon milyonè. Yon pakèt milyonè nan pou la, men se yo k ap kouri dèyè kòripsyon pito. Donk, gen yon lòt bagay, m panse ke jenès mwen an, m ap di nou yon lòt bagay, pou ke nou kapab pran yon liy, pou nou kapab chanje peyi sa a vrèman. Mèsi. M swete rejwenn nou nan yon lòt. Pa bliye, al swiv nou sou platfòm Ayiti pou nou an tou sou YouTube. YouTube, Facebook, Ayiti pou nou. Mèsi tout moun. A la pwochèn. A demen si Dye ve.